Jodi a se 14 fevriye, pa vre? Sa vle di anpil moun ap selebre lanmou. Flè ap bay, kado ap bay, bèl pawòl dous ap di, men m vle fè w sonje, tande sa byen, pi gwo lanmou ki jamè egziste, se lanmou Bondye pou ou. Ou ka pou kont ou jodi a, ou ka pa jwenn pèsonn ba w kado, ou ka pa resevwa flè, ou ka pa tande pèsonn di w mwen renmen w, men m vle fè w sonje ke syèl la deja pwononse lanmou l sou lavi w. Bondye deja pwouve l. Li pa t sèlman voye yon mesaj, men l te voye sèl pitit li, Jezi Kris. Li te voye l pou ou. Sa vle di, ou gen valè nan zye Bondye. Sa vle di lavi w pa yon aksidan, ou pa yon echèk. Sa vle di san Jezi te koule pou non w. Ban m priye pou ou. Papa Bondye ki nan syèl lan, ou menm ki gen tout pouvwa, nan non Jezi Kris, mwen mande w Senyè, manyen chak moun k ap gade videyo sa kounye a, raple yo avèk fòs Sentespri w, avèk pouvwa Sentespri w, ke yo gen anpil valè nan zye w, ke non yo grave nan pla men w, e ke pèsonn pa ka wete yo nan men w, Senyè. Pèsonn pa ka wete lanmou ke w gen pou yo an, Bondye. Geri chak kè ki santi l rejte nan minit sa. Rache rasin tristès ak abandon nan lavi yo, Bondye. Ranpli vid ke nanm yo ap pote avèk prezans ou ki vivan. Vide lanmou w tankou yon rivyè sou yo, Senyè. Fè yo santi chalè prezans ou. Anvlope yo ak lapè, lapè de Jezi ki sipase tout entèlijans, lapè w ki depase tout konpreyansyon, Senyè. Fè yo konnen ou la, ou toujou la, ou prè yo e w ap goumen pou yo. Nan non Jezi Kris, mwen deklare avèk otorite, ou pa pou kont ou. Bondye pa bliye w, Bondye pa abandone w, Bondye renmen w ak yon lanmou ki p ap janm fini. Rejte p ap defini w, solitid p ap detwi w, lanmou Bondye ap leve w ankò. Nan non Jezi Kris ki pi wo pase tout non, nou priye. Amèn. Bondye beni w.